epi m pa al tiye moun nan. Ou tande m? Èske ou tande m? Pale vit, pale vit. Ok, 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 w ap ban m kouran. Ok, misye gen kont avè nou pou tè. Ou tande? Kòman w rele? M rele Legoute. Misye se tonton m li ye. Misye gon mòd malfèktè l ap fè. Misye vin lakay mwen deja, l kalonnen lakay mwen a wòch. Chak lè m leve m jwenn balèn anba fenèt mwen. Gade kamera a. M jwenn balèn anba fenèt mwen. M jwenn bagay anba moto m. Moto m fè m fè plis ke 1 an ap depanse nan moto a, li pa gen anyen bro. M pa ka ret lakay mwen. Ou tande m pa ka ret lakay mwen, manman m pa ka ret lakay li. Manman m se yon tè l gen bò isi a l oblije vin fè yon ti kay. Nou mawon lakou a n kite l pou li. Ok, men poukisa e pa lajistis ou te fè ou te Nou mawon lakou a n kite l pou li. Maten an la l leve l vin a poud anba zong li pou papa m. Poukisa e pa chemen lajistis ou te pran ansanm avèk li? Oy. Chemen lajistis la ban m di w. Se nan dyalòg wi. Se nan dyalòg wi. Se nan dyalòg tout bagay sa yo. Konbyen kout kouto ba li? M pa konnen, pase nou tou lè 2 enève la, lè pou la tire wòch sou mwen. Ou konprann sa m di w la? Epi kouto a te anba moto a, m pran l, m di w pa ka tire wòch la non. Epi m aji kouto. Ou konprann? M di w pa ka tire wòch la non, epi m avanse sou li, m pa vle pran kout wòch nan figi m. M pa t vle pran kout wòch nan figi m. Ou wè kounya la m pran plis kout wòch nan figi m. E m pa t, m te vle goumen avè l, e paske l agrese m avèk wòch anvan. Ou konprann sa m di w la ki fè m tire kout kouto sou li. Kounya kisa w ap di avèk fanmi an? Hein? Kisa w ap di avèk fanmi an? E fanmi mwen? M pa t al ba l kout kouto pou m mouri. Sa vle di, sa vle. Mèsi.